Hello guys, kòman nou ye? So, jodi a la, m pote yon bèl ti prank pou nou. M pote yon ti prank pou nou guys. Nou wè, sa se pa sèl bò a guys. M pase kamera yon kote, m pral prank li. Sa pou m pa parèt, m pa vle pou l sispèk. M mete kamera yon kote, m kache, pou nou ka pale. So, ann swiv kòman sa pral pase guys. Kòman w ye? Mwen anfòm, ou menm? Mwen anfòm, mwen. Sa k pase? Ou ban m kòd long, m pa janm tande w. La. Mwen manje, wi, ou menm? Mwen fè sa, wi. Ok. E kounya sa w ap fè la? Hein? M pa tande w byen. M chita m ap panse avè madanm mwen. Ou konnen madan marye mwen ye. Hein? Ok. Hein? Ak kiyès w ap pale la? Avèk madanm mwen. Kòman sa? Bon, m te di w nou pa ansanm ankò, nou kite bagay sa yo. M chita menm kote avè w. W ap pale avèk madanm ou? Wi. Bon, m te di w nou pa ansanm. Kilè w te di sa? Lòt jou, lè w te wè m sou telefòn mwen, w ap fè diskisyon avè m. Tout sa m di w ou pa kwè, dja nou bay vag. Ou pa t ko janm di m sa. Ou pa t janm di m nou bay vag. Ebyen, jodi a konsa, m ap pale a madanm mwen kounya, ou pa wè? W ap pale a madanm ou? Wi. Oh. Ou serye avèk sa w di a? Wi, nou bay vag, nou pa ansanm ankò. Jiskaprezan, ou pa t janm di m ou te gen madanm nan? Ebyen, jodi a ou konn sa. Ki vle di ou te gentan gen fanm? Se paske ou gen fanm ou ki fè w kite m? Non, ou pa t kwè nan mwen, m ba w verite, ou pa kwè. Kòman, ak kisa k fè m pa t kwè nan ou? Tout sa m di w ou pa kwè. M ba w verite, ou pa vle kwè. Ou kwè serye a sa w di a? Wi. Franchman, m poko janm kwè nan sa w ap di a paske m tande w ap pale a madanm ou, w ap sesi, w ap sela. M ap rele w talè, tande baby, n ap pale talè. M ap rele w. Kòman sa w ap pale ansanm avèk, kòman sa? Eh, oh. Sa k ap pale a, wi. Kòman? Non, baby, n ap pale talè. Kòman vle di ki enfòmasyon w bezwen la? Ki enfòmasyon w bezwen la? N ap pale talè, tande. Alò, se yon boujwen. Hein? Dakò, baby. Je t'aime. Ou pa ka jwenn nèg ou menm. Bon, jwenn mwen, mwen pa ka jwenn nèg. Tou nòmal, m te frekante w, si m pa t frekante w, m pa t ap janm fè sa w fè a, non. Kiyès mwen ou frekante a? Wi. Kòman sa? Si m pa t frekante w, ou pa t ap janm fè sa w fè a. Nan ki fason w di sa? E a pa si m te frekante w ki fè w ka fè tout sa w fè yo la? Kòman sa? E si m te frekante w, si m te pa t frekante w, kòman w t ap fè gentan la, apre nou ti diskisyon, kounye a w gentan di m konsa. Men m te ba w verite, ou pa t kwè m. Ki verite w te ban mwen la? Bon, m te di w se zanmi m, bagay sa yo, bon, m kwè si dam nan se zanmi w li ye tou, ou konn pale avè l. Ok. Jiskaprezan se pa Nayou pa menm. Se li menm, bon, ou tande vwa, ou tande se Naïka, kiyès ankò? Kapab se yon lòt Nayou, men se pa pa m nan. Èske w pa wè non an sou li? Sa w ap di m nan m pa konnen, gen plizyè Nayou. Ebyen li menm, li menm. Jiska prezan m poko konnen ki senaryo w ap pale a, jiska prezan m poko konn senaryo paske m pa kwè, m poko janm kwè, m poko konfime senaryo pa m nan. M te ba w verite, se pa fòt mwen. Pase nan ou menm. Kote w pase w jwenn fanm nan menm? Kòman? Kote w pase w jwenn fanm nan? Nan lari a. Gwo gonm tankou w menm koze w pa menm konn koze a. Oh, mwen menm wi. Wi. Kòm m te fè menm avè w. Ou te pran m nan maji oubyen ou te koze avè m? Jiska prezan m t avè w, m pa konn kòman m te fè avè w, kòman m te fè. Nan yon gwoup m ta pral renmen avè l. Ou seryez? Wi, m di m renmen, si m ta pral renmen avè w. Si w pa t pran m nan maji, m pa t ap janm renmen avè w, kounye a wi m ta pral renmen avè l. Kounye a, èske ou menm m te ka renmen avè w? On vye kokorat tankou w. Oh! Mwen m ap di sa wi. On vye kokorat tankou w, èske m te ka renmen avè w? Pou m nou gen renmen. Depi n te renmen, kòm nou pa ansanm ankò. Te renmen. Wi, pou m te gen renmen. Pase ou menm, pase tan pase. A di fanm Sendomeng, se konsa nou ye. Retire sa nan bouch ou avèk fanm Sendomeng, se konsa nou ye a, retire sa nan bouch ou. Nou gen tout tan sa ansanm, kounya jodi a, ou rete wè m gwo, kòman, gwo kisa, gwo kokorat, mwen nan eta sa. Ou di. Ou pa ba fanm kòb. Ou pa konn abiye. Ah. Antouka, m pa gen pwoblèm ak tout sa w di yo, m pa gen pwoblèm ak tout sa ke ou gen fanm. Bon dayè, kòman m te ka di sa? Ou soti jodi, mwen gade pou mwen, antouka gen plis fanm ke gason. Ki vle di m ka ranplase. M pa gen pwoblèm ak sa. M konnen fanm, ou mèt te kite m, ou mèt te kite m jodi a, ou mèt te kite m maten an menm. Si m pa vle gou nèg apremidi a la, se bon sa. M konn sa pou se fanm Sendomeng nou ye. Se konsa nou ye. Jodi a konsa? E konsa nou ye. Kòman jodi a? W ap bat mwen? Jan w ap karese mwen la, w ap bat mwen? Nan ti bebe tankou kounye a m ta, m al nan prizon akoz de ti bebe sa. E w ap joure m? M al nan prizon akoz de ti bebe sa. W ap manke m dega. M pa manke w dega. Kòman m pa ka al nan prizon pou yon tèt yon ti bebe. Kòman sa? Nan m al nan prizon pou tèt yon ti bebe. Epi, on prank wi, men kamera. Ki prank sa? On prank men ni bebe. Pase, ou pa renmen m ankò vre? Non. Bebe, men kamera manmi. M pa bezwen konn anyen cheri doudou. Bebe, on di w. Ann kriye wi, ou pa wè l? Vini, vini, Non, m pa wè, m pa wè, m pa wè. Vini, manmi, vini, vini. Ok. Vini, vini, vini. Ou pa wè? Men, non, non. Men kamera kote l ye, wi. Ah, ou konnen m renmen w. Mwen pa renmen w. Paske ou pa konnen m renmen w. Non. A di, ou vin kokorat. Wi. M kokorat vre? Wi. Depi, men kamera m di w, ou si kokorat toujou. Gade. Ann ale. Ann ale. Vin di MS Machine. Vini, vini. Bese, bese. Poukisa mwen di MS? Ou genlè fache sou mwen vre. Blag ou ye, blag m ta fè. Kòman m pa fache a? Bon, ou rekonèt Naïka. Bon, li nan menm staff avè nou. Vini, vini, vini. M renmen Naïka, men ou rekonèt jiska prezan m poko janm konprann si nou pa ansanm. Non, non, nou pa ansanm. Vini, vini, vini. Ok. Ann ale, ann ale. MS Lotion? MS, oh. Ann ale, MS Motion. MS Motion. Pou jodi a. Pou jodi a. Ok. So guys, se konsa bagay la te ye, m t ap prank baby a, madan marye m wi. M sèl ap di bagay sa yo, nan blag li ye wi. So guys, ann pataje videyo a, kòmante l, pataje l. Si w bliye non m, rele m MS. Ayy.